Lontan nou pa tande m. Mwen la avèk Jezi. Sa m vin di nou? M anvi di nou yon koze mes amours. Mwen malad, mwen pa santi m byen. M ap dòmi, mwen an kontraryete. M santi lavi m boulvèse, m santi m toumante, m santi m imilye tou. Tande byen timoun, kòman nou ye? Nou pa tande m depi dèzane non. Fame Studio. It's magic, baby. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Jodi a nou pral pale w de Sè Mona ki se yon aktris Facebook, ke Sè Mona nou gen non li se Stephanie Toussaint ke anpil nan nou te konn abitye avèk Sè Mona in the building, se konsa l te konn di l, ki te fè l vin pran popilarite sou Facebook. Ebyen Sè Mona Ta sanble tèt li pati. Anpil moun di se dwòg, anpil lòt moun di tou se maji yo fè. Nou pral yon live ki fè anpil pitye de Sè Mona. Pa bliye bay videyo sa yon like e pataje l. Mèsi. Bonsoir tout moun mwen yo bonjour bonjour mesdames et messieurs mezanmi there's a problem bonjour nou tout konnen non m deja se Steph sak pase my people Kòman nou ye? Nou anfòm? Bon! Definitely, m anvi di nou de twa koze. Ki koze m anvi di nou? Nou pa wè m kèk tan, nou pa tande m kèk tan. Bon, jodi a la, m te leve maten an pou m te kapab vini, pou m te kapab di nou mwen pa pli mal. Mwen trè byen gras a Dye. Sèlman m santi m an kontraryete paske mwen pa chita, mwen pa gen tan, epi ke mwen travay. Kòman nou ye? Gèlan depi lontan nou pa tande m. Mwen la avèk Jezi. Sa m vin di nou? M anvi di nou yon koze mes amours. Mwen malad, mwen pa santi m byen. M ap dòmi, mwen an kontraryete. M santi lavi m boulvèse, m santi m toumante, m santi m imilye tou. Tande byen timoun, kòman nou ye? Nou pa tande m depi dèzane non. Sa m pote pou nou? M pote yon ti bagay pou nou, tanpri sipòte mwen. Paske mwen te fèmen bis, se pa mwen ki te fèmen l non. E gwo otoritè de Facebook yo, yo te fèmen biznis mwen. Yo te mete m shutdown, yo te mete m nan lari tankou yon moun ki fou, tankou yon moun ki san famiy. E nou te konnen ke lè m ap fè pwomosyon, pwomosyon m yo te toujou bèl. Nou te konnen ke tout afè m yo te toujou pwofesyonèl. Men nou konnen lèzòm toujou mechan, se sa k fè ke jodi an nou pa janm tande m. Sa fè m plezi paske m retounen pale avè nou, menm pou yon segond, nou tanpri sipòte mwen, paske mwen bezwen sipò nou. 3 47 2 37 80 04, menm telefòn mwen, tout afè m pèdi, mwen vin tankou yon moun ki tankou son moun ki pa gen bon sans li, ki tankou yon moun ki fou. Men nou konnen ke lèzòm depi lontan, li te toujou mechan, yo pa janm renmen moun ere, ni erez. Se sa k fè sa. Nou wè, nou pa wè m 3 mwa? Mwen la, m ap lite avèk lavi a. M di Bondye mèsi. Nou konnen cheve a pa gen pèmanan. Kite m pale avè nou, nou pa wè m. M di Bondye mèsi paske m pa mouri. Men m swete ke nou toujou la pou nou sipòte mwen nan tout sans. E mwen swete ke nou toujou la avèk mwen. Sa k ipokrit, thank you. Pa ipokrit tou, thank you. M vle di nou, Sipòte jodi a, m pote bèl ti bagay pou nou kapab sipòte. Ok? So, pa bliye ke mwen la pou nou, mwen vle pou nou la pou mwen tou. Nou pa tande m kèk lane mes amours, mes fans, mes fanatiques. Sa gen pli ke 3 mwa depi m vide atè, depi m pa ka fè biznis, mwen malad. Nou konnen depi lontan, lèzòm te toujou mechan. Sa fè konbyen tan mwen an kontraryete, mwen nan pwoblèm, mwen nan difikilte, ke mwen pa an sekirite, lavi m twouble. Jodi a, m te vle pran nou pou m te pale avè nou. Èske nou konprann mwen, timoun? Bon, ou konnen ke 3 47 237 80 04, lè m fini, ou kapab rele m sou WhatsApp la, pou m kapab jwenn ou. So nou gen yon douzèn lipstick, depi ou enterese, ou kapab rele nou pou pran yon douzèn lipstick, nou konnen nou ba w douzèn lipstick. 3 47 237 80 04, tanpri sipòte mwen. Paske lè nou sipòte mwen, li enpòtan pou mwen e li bon pou ou tou. 3 47 237 8004. Cheve yo kase. Menm pèmanant mwen pa mete. Wi, m malad. Depi 3 mwa, mwen tonbe, moun Facebook te gaspiye mwen, yo te vle pou yo pran plas mwen, e yo te vle ke pou yo deranje mwen. So, m di Bondye mèsi paske m vivan. Menm travay mwen men pèdi. Mwen tankou yon moun ki fou, ki nan lari. Mwen tankou yon moun ki pèdi bon sans mwen. Mwen tankou yon moun ki pa konnen si m anba, si m anwo. Mezanmi m kontan paske nou wè m maten an. Depi konbyen mas mwen ape travaye nan otèl kote nou te konn wè m nan. Lè m fini, mwen tonbe. Depi lè m tonbe a la, timoun mwen yo, m pa janm konn anyen ankò. Jiskaprezan, m pa konn anyen ankò. Se rete m rete, m wè ke yon seri de bagay ap rive m. Nou te toujou konnen la jalousie rend l'homme méchant. Depi nou konnen sa, se toujou menm jan an tou. Mwen swete ke nou ede m lapriyè, paske mwen an difikilte. Lavi m twouble, lavi m twouble, mwen toumante. Mwen sèl. Se sèl Bondye nan syèl la ki ap gade m ki koz mwen pa mouri. Sivouplè sipòte biznis lan osito ke nou kapab. Depi nou gen mwayen ekonomik, nou kapab toujou sipòte mwen. 3 47 237 80 04. Rele mwen pou nou kapab sipòte nan WhatsApp la. Menm telefòn mwen tou, nou pa wè nou pa janm tande m, m pa poste, m pa fè video. Nou pa janm wè sa plis ke 14 an, bon premye fwa sa fèt. Si l pa fèt pou yon mal, se ke li fèt pou yon byen. M pa byen menm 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 menm. M malad. Depi 3 mwa m tonbe. Nou wè m pa janm fè show. Nou wè m pa janm fè live. Nou pa janm mande pou mwen. Mwen malere. Mwen grangou. Lèzòm fè m anpil mechanste. Yo gaspiye tout afè m. Leswa lè m rete, m pa ka dòmi, m santi tout tete m ap rache ak kouto. M santi moun ap tire sou mwen leswa lè m rete m pa ka dòmi. Men li te enpòtan pou m te pase mesaj sa a pou nou menm. Ede m lapriyè paske lavi m lavi m an danje. Mwen pa an sekirite, lavi m an danje mes amours. Se pa konsa nou konn wè m, nou konn wè m pli bèl. M pa janm, depi an mwad mas, m tonbe, m pa janm konn anyen ankò. Nou konnen m te pou kont mwen. Èske nou pa toujou wè m ap fè live show m pou kont mwen? M pa janm renmen pil zanmi, pil bagay sa yo. Mwen te toujou pou kont mwen. So, timoun ede m lapriyè, tanpri paske m pa santi m byen. Ede m priye, paske Bondye ka fè tout bagay. Se Bondye ki tou pwisan, se li ki wa. Se li ki mèt syèl la avèk tè a, avèk lamè a. Pa gen okenn moun sou latè. So, ede m priye paske mwen an danje. Mwen gen pwoblèm. Sa se pwomosyon ke m te vle. Ban m di timoun yo, m gen lipstick pou m vann yo. Lipstick sa yo, ou wè lè w achte 12, m ap ba w 12 gratwit. Ekri m sou WhatsApp la. Si nou vle sipòte mwen, nou ka Zelle mwen. 347 237 80 04. 347 237 80 04, nou kapab Zelle mwen. 347 237 8004. Nou kapab Zelle mwen. Nou kapab Cash App mwen. Nou kapab ede mwen. Depi lè bay pafon yo, jalouzi te vin monte. On pakèt lòt moun depi lè sa m tonbe, m gen 3 mwa depi m tonbe. M te ekri sa byen petèt gen moun ki gen dwa pa t bay sa enpòtans. Men m di Bondye mèsi paske m vivan. M di Bondye mèsi paske m vivan. Wi m lakay kanmenm men se pa jan nou te konnen an paske lèzòm lè l ap frape w, li frape w seryezman. 347 237 8004. M pa, m fèmen biznis parfum an, poukisa m fèmen l paske mwen jwenn anpil jalouzi ladan li, m pa vann parfum an ankò. Si yon moun bezwen parfum ou pa bezwen rele m pou le moman paske se pou parfum an m pran tout frap sa a. 347 237 8004, rele nou pou nou kapab ba w bon lipstick tou so, so. Pa bliye ke nou te di w nou gen ti lwil ou tou, 347 237 8004. Pa bliye ke nou gen ti krèm pou vizaj ou, pou fè ti vizaj ou bèl. Pa bliye ke tou nou gen ti parfum. M te di w sa, nou gen lipstick. Rele nou si w bezwen sipòte. Mwen malad, tanpri sipòte mwen paske mwen pa byen, mwen malad. Sa gen 3 mwa depi m tonbe, m pa janm konn anyen ankò. Depi lè m fin tonbe, m pa janm konn anyen ankò. 3 mwa, depi an mas, E pa mòs non, depi an me, mwen tonbe m pa konn anyen ankò. Se rete m rete m wè m ap depafini, se rete m rete m wè tout kò m ap rache nan dòmi, se rete m rete m wè m ap mouri nan dòmi, m pa konnen sa k fè sa. Epi lè m vin reyalize kilè se paske poutèt pafon yo ke m te konn ap pwomote yo ba nou yo, ebyen ou konnen lèzòm nan li toujou mechan, lè l ap fè w li fè w mal pou l fè w kriye, pou l sikatrize panse w. Di Bondye mèsi paske m gen lavi, men nou m rete kwè ke si nou toujou renmen mwen n ap toujou ret ansanm avèk mwen. Li pa li pa fè m plezi ditou paske mwen pale kreyòl, mwen li kreyòl, mwen danse an kreyòl, pou mwen se pwòp ayisyèn parèy mwen k ap fè m mechanste sa yo. Bon, m di Bondye mèsi paske nou konnen m te toujou ap plenyen sa avè nou depi dèzane sou rezo a. Lè m ap plenyen sa avè nou sou rezo a depi dèzane, epi petèt nou gen dwa sa pa t bay sa enpòtans, men li vin yon, li vin yon bagay, li vin yon bagay ki yon reyalite. Timoun, m nan lari, m nan, bon mwen depi 3 mwa, m pa byen ditou. Mwen malad, mwen varye, mwen an kontraryete, m pèdi travay mwen. Tout kò m ap rache lè m ap dòmi. Mwen santi m prèt pou m mouri. Mwen santi lavi m twouble, mwen toumante. E sesi, m santi m ap soufri anpil. Ekonomikman, tout sans. Nou konnen m se yon moun ki te renmen, ki renmen travay. Travay mwen tout, tout kanpe. Biznis mwen kanpe. Paske m tap vann nou ti parfum yo, nou sonje, nou pa menm rele m pou parfum ankò paske yo kraze biznis parfum an nan menm yo di non li pa sanble m, m elimine parfum an, li pa la ankò. So, mwen di nou mèsi anpil, salye tout moun yo pou mwen, mwen swete ke Bondye gade nou, ke li pwoteje nou. WhatsApp mwen koulye a. 347 237 80 04 Rele mwen pou nou kapab pale avèk mwen. Jiska prezan m santi m pa byen toujou, tèt mwen ap fè m mal, m santi m an kontraryete anpil, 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 anpil. Mwen swete ke fanatik mwen yo toujou la avèk mwen. Mwen swete ke nou toujou ap gade paj la. Mwen swete ke nou toujou kenbe avèk mwen paske m pa byen. Si nou kapab sipòte mwen, sipòte mwen. Si nou kapab renmen mwen, renmen mwen plis. Mèsi. Merci beaucoup. Don't come this way. I don't want nobody see your face. Come here. Yes, baby, I'm right here. So, men sa k pase. No, don't come this way. Everybody gonna see you. Come here. I'm doing my life online. No problem. Timoun, malad, sa gen plis ke depi depi konbyen tan mwen pa anfòm? Sa pral genyen depi an me m tonbe, m pa konn anyen ankò, mwen malad. M santi lavi m ap depafini. So, m konnen gen anpil moun mistik anba show a. Yo kapab, yo kapab wè sa. Ok? Mwen swete ke nou tout la avèk mwen. Nou toujou kanpe avè m e sipòte mwen. E mwen di nou mèsi tou. Gen moun ki ta prefere yo. Eskize mwen. WhatsApp mwen. 347 235 80 04. Pa depresyon. Lè m ap fè depresyon la, lè m ap fè depresyon la, nou ka wè sa. Depresyon pa t ap ka dire, pa t ap ka dire plis ke 90 jou. M pa konn si nou konprann. Nou konnen m ap fè la, m ap fè la. M ap vini cheri. Manman m ap rele w. No, I'm not gonna let you go I have to take care of something, mommy. I want to see. Bon m ale, bye bye. Ti zanmi m nan voye m. Non, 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 bye bye.